us break bread together on our new. Kiyès ki nan pòt la? Medam yo pa la? Wi tonton. Gade kiyès ki nan pòt la pou mwen silvouplè. Ok. Wi, mesye. Bonjou, demwazèl. Salut. Salut. Wi, kòman m ka ede w? Silteplè, ton Maya pa la? Kiyès k ap mande pou li? Di se Bob k ap mande pou li. Bob? Yes. Enben ok. Tann mwen la. Ok, pa gen pwoblèm. Dakò. Mèsi. Wi? Maya? Wi. Se kiyès k ap mande pou mwen? Bob. Oh, se Bob? Wi. Ok, fè l antre pou mwen. Dakò. Ok, mèsi. Wi, mesye. Mèsi, madmwazèl. Dakò. Ok. Ton Maya? Mathilde? M mete l chita nan salon an. Ah, ou mete l chita? Wi. Ebyen, ok, m ap vini. Dakò, ton Maya. Oh! Oh! Gad ton Maya, mesye! Sa gen? Kòman sa k ap fèt? Ou konnen, men. Ah, kouman w la, papa? Ah, monchè. Kòman sante a ye? Gade, men. Ou byen fre, papa? Men ou konnen, nèg nan lari a, monchè. Nan lari sitiyasyon yo, men. M kontan, wi, men. Sa k gen menm? M ap swiv, men. Ou gen lafe kak travay nan la. Monchè, m ap fè yon ti pwòpte anndan la, men. Ou konnen, men. Monchè, m kontan, papa. Ou konnen, men. Monchè, nèg ap fè yon ti pwòpte, men. Monchè, m pa wè w lontan, fò. Monchè, e madanm nan, kòman se ou k ap pwòpte? E madanm nan? Monchè, ou konnen madanm nan fatige, men. Ok, ok, ok. Sa k rive nou, papa? Ebyen, n ap swiv. Ou fre, papa. Monchè, ou konnen, men. Bagay yo bèl nan vre, papa. Monchè, nèg ap fè lajan, bagay. Kèt, men. Bagay sa yo chè, yo chè. Ok, ok, ok. Men sa k genyen menm? Ebyen, n ap swiv wi, men. Ok. Chè, ou konn sa m ap fè la? M ap oblije gentan fè yon ti pwòpte la. Men, ou mèt espere m wi. Non, m lakay ou, monchè. Pa gen pwoblèm. M ap vini. E kay pou mwen, kay Maya. Dakò, kay pa w, men. Nou te nan men m leve. Ebyen, pa gen pwoblèm. Pa gen pwoblèm. M ap vini, men. Men pa gen pwoblèm. M ap tann ou la. Ok, respè. M ap espere w kanmenm. Ya. Demwazèl, eskize mwen. Wi, demwazèl. Wi, mesye. Talè a, m te ba w nonm nan pòt la ke m te fè yon erè, m pa t mande kòman w rele. Se kòman w rele, silteplè? Non pa m? Wi. Se Rosny. Rosny. Wi. E ou, ti cheri? Madmwazèl? An? Se kòman w rele? Non pa m? Wi. Se Yamili. Yamili Rosny. Bon, nou gen de bèl non, hein? Se de bèl timoun osi. Mèsi, tonton. Bon, kòm m byen kontan rankontre nou, m pa konnen, Rosemanie, m pa konnen si w ka ban m kontak ou, m ka fè ti kominike antanke, ou konnen. M pa konnen si sa ap deranje w si w ta ban m nimewo telefòn ou. Rosemanie? Wi, mesye. Ou ka ban m nimewo telefòn ou? M pa gen telefòn, mesye. Men cheri, bon, e sa k nan men w la, sa l ye? Se avè l ou kominike, avè l ou fè tout bagay. E bwat la ka nan men m, li pa gen sim sou li la. M ka chwazi aktive l pou ou tou si m bezwen gen kontak ou. Silteplè, m pa gen sou ban m nimewo telefòn ou, just. Ou ka bezwen m konsa tou, ou ka bezwen m demen. Li pa anyen. Mesye, m pa gen telefòn. Men m wè telefòn nan nan men w. Ou ka ban m nimewo a. Oh, sa k gen la? Oh, granmoun ou fini? Sa k gen la a? Pa gen anyen. Medam, yon sèl bagay m pale nou. Nou sòti Brezil. Nou pase tout mizè sa yo fè 7 jou nan Panama. Bob, isi Bob ye, Bob pap regle anyen. Ti pyès li gen isi. Mwen pale nou deja. Se moun sitizen mwen bezwen pou nou. Bob, m rekonèt ou deja. Sèl sa m di nou medam. Paske nou vini, mwen reskonsab nou bò isi, pou m ka kontwole nou, pou nou pa tonbe nenpòt kijan. Oke medam? Bob, m rekonèt ou deja. M rekonèt ou. Se pa anyen serye w ap regle isi. Mwen gen 20 tan isi. Granmoun ti pyès yo pa chè. M pale w deja. Pwoblèm pral fè ti pyès sa. Nou toujou ap veye afè nou sèlman tande sa tonton di nou li pa bezwen nèg ti pyès pou nou hein ok. Mwen menm m pa bezwen nan ti pyès non mwen menm. Toujou panse a ou menm. Valè mizè m pase nan mache sa pou m rive Etazini. Ou wè nan ti pyès m ta vin pran isi a la. Bagay la poko grate w. Ou pa konn sa w ap di an madanm. Bagay la poko grate w. Ou pa konn sa w ap di an la non. E sa yo men yo pase. Misye gen byen atè a la, mesye. Bann fè afè nou la, wi. Bann fè afè nou la, wi. Jodi a se kraze n ap kraze nèt. Men sèl sa, mesye, nou manke yon nèg. Misye, nou pa wè misye non, Bob. Bob, nou manke Bob, nou manke Bob. Ou konprann? Men se weekend li ye, mesye. Nou konn se weekend li ye. Depi se weekend, fò n enjoy, man, right? Yeah, man. Yeah, n ap enjoy nou la. Men sèlman, mesye, fò nou gade pou nou wè si n ka ba misye yon bri, paske nou pa wè misye menm depi òtrefwa nan baz. Yeah, man. Ou konnen misye depi l gen kòb nan men li, li pap vin nan baz. Ah bon? Yeah. Ay misye gen yon lòd tonbe. Ah wi. Eksplike. Kòman bagay la? Oh. Medam m prale wi. Enben, pa gen pwoblèm. Ah, granmoun, m lage w wi menn. Non, pa gen pwoblèm. Ah, enben. Enben. N ap wè ankò. Pa gen pwoblèm. Misye tounen la ankò nèg ti pyès. Ou pa tande w sa li ti pyès li te ye. Tounen isi ankò non. Pwoblèm menn, tèt chaje menn, tèt chaje. Non baz. Tèt chaje menn. Ti mesye anndan an. Alo. Patnè pa m sa k ap fèt? Sa anfòm mwen la. Se kiyès sa ki nèg sa? Ah e Bob wi apa. M ap pase kote nou nan baz la la. Bob, ah bon nou pa janm wè w menn? Ah monchè ou konnen kòd la ki long menn. Apa m vin nan baz jodi a menn. M ap pase wè nou menn. Sa k gen la? Gen byè la? Pa pwoblèm ou pral fè. Ok ti mesye. Mesye, men Bob. Sa k gen la patnè? Pwoblèm, men, pwoblèm, pwoblèm. Sa lage baz menn. Nan men, pwoblèm men, nou konnen men. Ti mesye yo la, wi men. Nèg yo la, wi men. Ya, men. Ap pase la, sa k gen nan baz, sa k gen nan baz, sa k gen nan baz, sa k gen nan baz. Se byen nan baz monchè. Sa k gen la mesye, sa k gen la menn, sa k ap fèt? Oze, oze. Sa men, ou dwa gen la menn. Chet menn, ou la menm ba ou pa ka pran menn. Pran mèsi freo. Ah monchè menn, oh. Mesye nou gen anpil bèl la, mesye sa k ap fèt la menn. Oh, ah jodi a gon fèt. Se jodi a, se jodi a ou konnen. Men pa jodi a menn, chet pwoblèm pou mwen. Se jodi a ou konnen baz la gen byè pou bwè. Tout kote m pase m bwè. Mesye pa fè pa nou ye. Èske ou janm konnen baz sa konn razè byè pyès? Ah m konnen nou konn bwè byè mesye men m mande petèt sa m ap pran yon byè menn, Non, m pa gen pwoblèm ansanm avè w non, men lè lajan nan men w, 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 ba w. Bon men. Ba w misye. Sa w gen menn? Gen pwoblèm menn. Sa k pase? Atis gwo pwoblèm menn. Di sa w gen monchè. Ban m di nou, ban m di nou menn, ban m bon gwòg. Manman misye gen dwa mouri tou wi. Manman mouri? Papa mouri? Pou de seri menn, m ta di mete nan mòg m ap vini menn. Fanm nan kite w? Pou de fanm nan te kite m menn. Pou yon blo m sot pran anba la. Kisa w gen? M pou yon blo anba la menn. Tèt chaje. Èske w konn granmoun nan ki rete anba a la? Yeah. Oh, pa di m non, ou bat granmoun nan? De se bat m te bat granmoun nan monchè. Granmoun nan! Yeah. Misye toujou gon stil bagay ap avili moun. Ou konn kòman misye ye menn. M toujou di, m toujou di sa. Lè m di sa ou pa trust mwen. Ah, epa w pa trust mwen monchè menn. Ki kaka misye ap pale la menn? Pa di w kreten w ye, kreten w ye menn. Mwen kreten an, Bob wi. Ou kreten anpil. Yo, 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 Bob, tande non. Ou gen kontwòl yo? Izo m bay kontwòl medam yo sèlman menn. Bon kontwòl yo. M bay kontwòl yo menn. Bon kontwòl yo, bon kontwòl yo. M bay kontwòl tèt mwen m pa di la menn, ale vwa medam yo. Pou sa granmoun nan fè m la m ta imoral ankò menn. Yeah. Ah monchè menn, pwoblèm menn, pwoblèm anvayi m kounye a menn, ti byè a fè m byen la mesye ah. Fanm pa ka banm pwoblèm menm, wè sa map bwè a li map jere. Ou pa nan, ou pa nan plas. Chérie. Chérie. Kòman w ye la? Mwen byen cheri, kòman jounen an te ye? Enben, depi w sòti ou pa konn antre w. Wi di Bondye mèsi ou sòti ou antre. Wi, m antre cheri. Kòman lari a te ye? Enben, ou konnen cheri, depi w antre, ou pa gon bagay ki rive, ou di Bondye mèsi. Se sa l ye cheri. Wi, pran yon vè pou mwen silvouplè cheri. Dakò cheri. Cheri, ou pa konn Bob? Oh, Bob vin lakay mwen cheri. Ou konnen Bob vin koze a ti medam yo? Se pa Bob? Bob ti kiyès? Ti Bob ki konn vin lakay nou toutan. Bob m pale w la. Vin koze a medam nou yo la? Ah, cheri. Cheri, anyen pa ka desann nan vant mwen. Kòman cheri? M pa di medam yo se nèg ti zen nou bezwen? Ah cheri, m pa ka sipòte bagay la. Pou jan nou pase mizè nan wout sa, ti medam yo vin isi la epi e nan Bob yo wè. M pap pran sa nan men medam yo menm cheri. Cheri, anyen pa ka desann nan vant mwen non cheri. Cheri m sezi wi. Non mwen menm m sezi cheri, m pap pranl nan men yo ditou ditou m pap pranl. Nan salon lakay mwen wi. Non Bob, m pap pranl. Kiyès sa? Antre cheri. Poukò nou vin isi a nou pa janm sòti? Nou te anvi fon ti sòti jodi a wi. Al kibò? Ki kote nou prale? Kot nou vini nou pa janm fon ti sòti. Nou te anvi al fon ti mache. Ou konn pou nou ka wè peyi a nou pa janm sòti nou kache anndan kay la. Anben oke, pa rete non, m ap tann nou. Fè rapid. Enben dakò matant. Dakò cheri. Babay chouchou. Yamili! Wi matant. Mwen tande Rosny pral deyò, w ap sòti avè l tou? Wi mwen panse sa, men mwen pral pale avèl. Dakò, pa rete nan lari a map tann nou. Ok. Enben Roseline se kwè m te tande w tap sòti m wè moun nan mache w fòdye timoun ki ap kriye pou pen ak kafe a leve pou n al met rad sou nou tifi. Yo, mwen tande misye toujou ap jwe bagay timoun, lè map di misye sa se griyen lap griyen dan l lap bay bagay timoun piti. Bob ki timoun nan? Ah, bagay timoun piti wap. Yo, yo, Bob, si w pa gen kontwòl yo menn, kisa w vle m fè la? Ok, ou vle kontwòl yo? Wi men. On sèl bagay m ka di w, pase anba. Pase anba, bò kay granmoun nan, epi w ap konn kontwòl Pa gen cho, pa gen cho. Sa sa pral gaye la, pase fò m ale. Mwen misye tèlman bèl konsa. Men, nou pa fè anpil tan. Poukisa w pa pran men w ap di ann ale? Li nan lari a pale avè w, ap pran men ann ale pitit. Kòmsi w fèk vini cheri? Hein? Ou fèk vini? Poukisa tout kesyon sa yo? Non, ou gen dwa poze w kesyon paske se ayisyen, ayisyèn. Egzakteman. Tout kesyon fèk poze. Èske nou fèk vini medam? Ann ale tande pitit. Men poukisa se ou k pi cho ann ale pitit ann ale pitit? Ok paske. E si w rive devan w tonbe se nou k pou leve w? Poukisa yo te mete devan mesye? Oh my God! Banm di nou yon bagay, banm di nou, si m pa gen pou m di nou, m gen pou m ba nou. So. Kisa w ka ba nou la mesye? Kisa m ka ba nou? Men sa m ka ba nou. Kisa? Ok, nou pap se Rosemary la. Monchè. Èske nou ka fè yon ti pase? Yamile. Yamile, se mal tande. Kòman w anfòm? Isi sa ki la baz? Sa ki la? Sa fò mwen mèt. Ok. Baz. Ou konnen, avi randevou a men. Ou konnen nou gen pou nou vwayaje lòt semèn. Nou gen pou nou retounen an Ayiti a. Ah monchè, ou konnen. Pa gen cho non men. Enben ok man, one love. Ok, ok man. Pa bliye randevou a nou apa. Ok. Jodi byen anpil, jodi ap manje. Bagay la fòkè. Fòkè anpil. Se li menm la konn koulè l, gwo djakèt li nan bouda l men. Kot medam sa yo pran la nan ba sa nou ye? Bonswa. Bonswa. Kòman ou ye? M pa pi mal non. Cheri. Depi tann dat mwen pa wè w. Oh la la. Oh pitit, sa fè lontan m pa wè w. Tèlman bèl pitit. Chita. Bèl anpil wi. Sa k bon pou ou sa? Waw, fi a woz wi. On zen m vin ba w la pitit. Lè kay a voye m nan wout lan, m wè ti medam ou yo ap pale avè se baz yo. M di m pa ka kenbe sekrè sa, fò m vin lage l ba ou pou w ka esplike m bagay sa. Ki kote? Ki kote baz sa ye? Nan baz ti mesye ti pyès yo m wè yo anba a. Nan, a, kòman w di sa? Tankou e ti mesye bòb yo ki genyen ti pyès la? M pa konnen, m di w m wè yo nan baz ti mesye ti pyès yo anba a. M di m pa ka pa vin ba w Zen an, ou wè m oblije m vini, m kite travay mwen, m vin ba w zen an. Pou jan m pale ti medam sa yo, pitit. A men paske m konnen yo sòti lwen, sot Brezil, bat wout pou yo vin isi a la. Se pa ti mizè timoun yo pase nan wout pou yo rive la non, pitit. A men m wè yo nan baz la anba. Ebyen sè m, antouka m di w mèsi anpil. Pase toujou pase nan baz la, on jou konsa ou pase vin pran w a vin montre m kote baz la ye, m a dekouvri baz la. Bon, m al kondwi cheri. Dakò cheri, m byen kontan anpil wi chouchou. Pase bòn jounen. Dakò chouchou, babay. Babay. Ok. Se kak nan misye pou nan yo konn nan baz sa genyen menn. Jodi a weekend. Wi menn, m pa ka wè nèg yo non menn, sak pase la? Ah monchè, men ou pa konn nèg yo, nèg yo bon nan medam yo monchè. Ki medam? Medam Tonm Maya yo. Medam te pou yo bon monchè. Ou konnen moun la monchè. Ah monchè, nèg yo bon papa. E pa medam ki di pa bezwen nèg ti pyès yo. Ah monchè, ou pa ou tap mal jwe nèg yo menn. Mwen te fè. Ah monchè, ou pa bon, nèg yo bon. Nou nèg yo bon monchè. Se pou nèg yo ba yo pa menm. Nèg ap lage yo pwòp. Medam yo ba yo wi. Ah monchè. Se prezidan se bezwen, se pou yo jwenn li. Papa yo te Etazini, manman yo te Etazini. Ah, jodi a la m pap voye deyò non menn. Fò m ba manzè yon bri menm. Fò m ba manzè yon bri. Ay m pap kite Florida san m pa. Fò m ba manzè yon bri. Alo manmi sa kap fèt manmi? Anfòm wi cheri, kòman w ye? Bon, ou konnen, nou anfòm. M apèn sot travay la, m fatige. Mwen menm tou. M tèlman panse avè w, anfen, depi lè m fin kwaze w lan menm, so m santi ke, m resanti ke m jwenn moun pa m nan. Bon, ou konprann? Ok, apre sa, sa w ap fè la menm? M vrèman fatige la, si w te bò kote m la, w ta ban m yon ti masaj wi. Bon, w ap vin kote m cheri? M anvi wè w bebe. M anvi wè w, èske w ap vini wi ou non? Vin avèk tout zanmi w lan, akonpaye w paske w konnen bal la la, fòk nou pale, n ap fè yon ti pale, ou wè sa m di w lan, epi ou menm tou w a ban m ti masaj. Sa w panse? Ah, ok, m ap tann ou. Ah, anfòm. Yeah. M pran yo pou m pa mal tande yon bri. M pa mal tande yon bri la, papa. Mwen menm. Widlè. M te di mal tande sa, menn. M te di mal tande kanon kaka. Yeah man, yeah man, yeah man, yeah man. Sa k gen la, sa k gen la? Ah bòn nouvèl wi papa. Ah poze w, poze w, poze w, poze w. M ap fè bagay yo malgre w pa la m ap fè bagay pou ou man. Tande non man, tande non, tande non. Prepare w, prepare w vin kote m kounye a menm. De medam yo ap vin la. Tou lè de man. One love man. Anfòm m ap tann ou, yeah. One love. Yes. Mwen moutre w sa m peze. Aksyon. Oh, Adye la. Adye la Blantis. Poze. Ou pa wè non menn. Monchè, tèt poze. Ah, ou fè bagay yo pou kont ou lage m atè a menn. Ah, monchè. Bon, m ap regle bagay san w pa la. Ah, M ap fè mouvman san w pa la. Ou si m ap bon menn. Oh, pa bon. M konn ki nèg ou ye. Pa bon, se rans monchè. Monchè men, m nik fin, m nik ap pale avè manzè konsa, mwen pale, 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 pale. Nik bay menm, sa w renmen an. Nik bay ti randevou a menm lontan manzè gentan di l. Li a santi m ap respire. Bon, mwen pòt la frape la pou m se li menm. Toulède k ap vin la? Toulède monchè. Ou konnen mwen m pap mache kite w. Menm kon ou konnen w fòkè. Monchè, m ap jere w monchè. Jan m ap pase mizè mwen fanm sa si l vin la, se Bondye ki desann. Mwen trè fatige. Prèske rive pitit. Prèske rive guys. Sèlman, m kote w ap mennen m nan. Prèske rive wi. Ok. Ebyen se pòt sa la. M pa konnen, se ou k mennen m. Mwen frape. Ki non sa? Mwen frape, ok. Ok. On dirè m tande pòt la sone, genlè se medam yo wi, medam yo wi. Ranje, ranje men. Men. Ah, m nan bon vre wi. Tèt chaje. Alon, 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 alon. Chéri. Sa k ap fèt cheri? Ou sexy. Kote w mennen m la? Kòman moun ka limen non? Èske gen dyab isi a? Non, non, se pa la l te di w t ap mennen m. Men se yon kote, se pa yon dyab la cheri. Mwen m di w la. Bon, kouman fè je w chèch konsa ou menm tifi sa? Ah, sa pa anyen, pa joure, sa pa anyen, pa joure. Epi ou menm pi gwo manyen. Poukisa? Salut mesye. Salut. E dyab m ye? Ou pi mal ke dyab. Bon, tout sa m fè pou ou pa janm vle konprann. Waw. Ou ka ban m dènye chans la jodi a. E Bondye ki gen dènye chans. M pa gen dènye chans. Men w se yon Dye pou mwen. Toujou konsa. Ah, se pa toujou konsa la. M panse jodi a, tout bagay sipoze rezoud. Jodi a, m ap ba w yon di. Se yon dènye desizyon m ap pran nan bouch ou. Swa ou sa, swa ou pa sa pou m konnen kòman m ap pase pa aksyon pou m gen w. Paske mwen vle gen w nan tout kondisyon. Ou pa wè w sanble avè m? Gade m byen pou wè si w pa sanble avè m. Gwosè fal ou sa m sanble avè w. Men cheri, si w sexy, m pa t ka sexy tou? Sa gen. Vire, gade afè w, kote w dakò. Ba moun yo vag, ou konn kote w dakò. Sa gen. Cheri, m aksepte sa w di a, ou di vant mwen gwo. Men ou konnen, lè se ou menm k ap fè manje w, kwè m pral gen yon, gen bon ti bagay w pral ban m pou m kase vant mwen. M panse l ap fè m byen, men nou p ap ka, nou p ap ka nan menm mezi. De sexy p ap ka fin bon, non. Alò, sa te m gon bon bagay nou pral menm la. M gentan gen yon tou. Ok. Ya. Apa sa k ap fèt la menm? M poze. Ou anfòm? Wi, ak Jezi. Depi jodi a, kòman pou m ta pwoteje m an ou? M pa konnen. Cheri, ou konn sa k pase, bon, depi jodi a, pa gen pale anpil. Men, wè moun sa yo, y ap byen tchip, yo pa okipe nou, yo pa menm gade nou. Mwen menm jodi a tou, pa gen pale anpil. Se kòmsi tout bagay fini, cheri. Nou pa gen pwoblèm, nou al fè wout nou. Ay, ou te sou kè m bèl moman, cheri. Banm di w la, ou byen janti. Oh, m byen kontan wi, sa fè 6 pitit. Pi enteresan pase pa gen non. Se pa nou, se tou pa nou. Chè, se pa nou pitit. Cheri, m te anvi wè w nèt. M tèlman te anvi wè w. Non, mwen tou cheri, sa k gen la pi. Ou konnen. Ou byen jwenn wi la. Ya m byen jwenn papi, sa bon la. Ou fatige m la tou wi menn. Ou konnen cheri se pa m ou ye. Bagay la se pou mwen lè m vle m pran li la men. Mwen renmen sa, sa bon. M ta swete sa pou l rete pou toutan. Men sa m vle ti cheri, ou konnen m renmen w. Fò w pa ban m, fò w pa ban m pwoblèm tout non. Non men ou konnen m pap janm ba w pwoblèm, ou konnen m renmen w papi. Cheri ou konnen, ou konnen ou gentan fè m kòmsi ta anvi marye lòt semèn k ap vini an la pou m ba w papye a paske m pral Ayiti la, m pral Ayiti sanw, m ta renmen kòmsi ale ansanm avèk ou, ou wè sa m di w non. Oh papi, m tap tèlman kontan cheri hey. M pral met cho, m pral met cho pou m fè sa la nan semèn k ap vini yo la pou m. Men papi pito fè sa cheri, m tap anvi kontan bebe. Paske m pa renmen lè w pa gen papye a. Oh cheri. Ya cheri ou konnen fò m ale wi papi. Se tifi sa la ka al pale matant mwen lòt bò a la, lè m rive lakay la yo pale anpil la pitit cheri ou konnen fò m ale. Cheri ou pap, cheri m pap ka al kontinye non menm paske ou kase m. E vre papi. E pa pwoblèm cheri. M vrèman fatige la. Epi papi, m kontan wi men. Ok cheri. Wè Ayiti. M pa konn kilè n ap wè l ankò. Cheri n ap wè m ap rele w papi. Ok. Anfòm bebe. sa k ap fèt manmi? M anfòm, bebe, kòman w ye? Pa pli mal, yon ti dòmi m t ap fè la. Kòman w ye menm? Frè m pa tande w bebe. M anfòm la bebe. Mon cheri, pou mwen, m te wè w pa wè pou m di w bebe m lakay ou. Wi m lakay la wi. Gen yon gwo pawòl pou m di w, m bezwen w cheri. Ah bon m te byen anvi wè w tou wi. Lè m vin wè w, m pa gen pou m di w, yon bèl fi ban m mezanmi. Manti, sipriz wi. Sipriz wi. Yes cheri. Ah pa gen pwoblèm m ap tann ou. Ok m mèt vini. Wi pa gen pwoblèm ou mèt vini wi. Dakò cheri. Anfòm bebe. Dakò. Yeah. Ok. Langèt mesye. Sa gen lap vin ban mwen bagay ankò wi. Antoulèka, map tann li. Toutotan li bezwen map ba li. Gade manzè. Anfòm? Wi cheri. Tèlman panse avè w cheri. Cheri, m pa di w pou telefòn nan kounye a pa enpòtan pou mwen ankò la. Bon. Cheri. Papi, m gon bèl sipriz pou ou la jodi a wi. Bèl sipriz cheri. Ki sipriz? Cheri ou pa konnen. M ap tèlman kontan sa m pral di w la. Ou konnen règ la m pa wè l omwen 2 mwa la m pa janm wè l. Ou pa wè l l ap vini cheri. Cheri kòman sa? Non depi ou pa wè l l ap vini. Non papi. Ou pa konnen banm di w yon bagay, depi ou mal manje, ou ka wè règ ou anreta, sa ka rive. Cheri non bebe, mwen ansent la. M pa wè l omwen 2 mwa. Ou ansent? Yeah. Sa k di w ansent? M ansent cheri, m ansent. Cheri banm di w yon bagay, banm di w yon bagay. E serye? Cheri m serye ok. M kontan. Ok, ou pa kwè? Bon, m poko janm kwè paske. Ok, ok, cheri. M pral fè w Sa ka rive kòmsi moun, sa ka rive kòmsi ou mal manje ou wè règ ou anreta. Sa konn rive. Ou gen dwa anemi tou, but ou pa wè règ ou. Sa ka rive. Non bebe, ok. M pral montre w yon bagay. Ok. M t ale lopital. M gen 2 mwa ansent. 2 mwa ansent cheri. Kontan la? M pral fè w bo ti pitit. Kisa? Fè ti tann, fè ti tann, fè ti tann. Oh cheri. What? Nyanbe. Ou pa kontan papi? Cheri lage. Papi. Kòman m ap kontwole yon bagay ou menm w ap kounye w ap deranje m la kounye w. Cheri, kòman sa papi hein? Nou pral gon pitit la bebe hein? Pral gon pitit. Ban m di w yon bagay, ban m di w yon bagay byen cheri. Èske se bagay serye w ap pale la? Èske se nan rèv m ye oubyen nan reyalite? Cheri, m ansent pou ou la. M pral fè yon pitit, nou pral gon bebe ansanm papi ou pa kontan? Ou ansent. Cheri, poukisa? Oh, papi m pa konprann ou. Oh my God. Cheri, kòman? Cheri, papi, kòman sa? Cheri, oh my God. Bebe. Cheri banm di w yon bagay, chak ou vin la menn ou vini se kapòt menn ou vin la menn. Cheri pale avèm. Se pwoblèm nan sa. Papi pale avèm kòman sa. Kisa m pral di avè w la? Cheri mwen se Sa m pral di avè w la? Oh my God. Cheri esplike m pale avèm. Sa m pral di avè w la? Di m sa m pral di avè w la. Oh Seyè. Cheri tanpri pale avèm. Cheri banm di w yon bagay. Tande. Wè la, m pap travay. Cheri koum hey. Non sèlman banm di w, tps mwen fini, m pap travay, se tps m ye cheri. Hey! Fè blag, ou kwè se nan dòmi m ye la? Humm. It's true cheri. Ah! Woy, m genlè nan dòmi m ye. Tps, kòman se tps ou gen avèk? Tps. Gad kaka pou pwoblèm m genyen manzè vin dèyè banm pwoblèm la toujou pi rèd banm jete m papa. Jete m papa. Oh seyè Nan sa m pran papa Oh se ti pyès Oh jezi se ti pyès mesye a te gen Gade nan sa m pran. O Senyè, kòman m pral fè pa rete devan tonton m ak matant mwen? Avèk Sexy, kòman m pral fè kanpe devan moun sa yo, o Senyè? O Senyè! O, tonton m te pale m. Yo di djòl granmoun santi. Men pawòl granmoun, pawòl nan bouch granmoun pa santi. Gade sa tonton m te di men m pran ladann Senyè. O Senyè kòman m pral fè pa ret lakay mwen papa. Gen de zo menm. Ou pa wè nou pa wè nèg yo menm papa? Ah m pa wè nèg yo non baz non men m pa konn sak pase men. M pa konnen nèg yo ap mennen men. Oh petèt sa. Ah ou konnen depi nèg yo fin la jwenn de medam yo papa. Nèg yo ap byen vire menn. Nèg yo ap baz. Yeah bon nèg yo ap fè afè yo men nèg yo ap byen fèl. Men e pa konsa non nèg yo te fèl menn. Bon m pa janm wè nèg yo non baz men sa fè 3 jou wi men. Yeah men. Men yo papa, men y ap vini kounye a. Ah men nèg yo pa di men kite yo, kite yo n ap tann yo pale. Yo pa ka lage baz vre. Bon se vre. Sa gen mesye, what's up, big girl? Sa gen papa. Ala, sa yo. Sa gen men. Ala nou lage baz nèt mesye. Ah mesye, n ap fè afè nou. Ou konnen nou nèg yo vin chèche papa, nou fin prè. Gen nèg yo klere men. Shit. N ap viv men. Ah, n ap viv, ka chita, ka chita nou papa. Medam. Yeah man. Bon men. Yeah man. Nou pa piti lontan non men. Ah, n ap fè afè mesye. Medam yo pran kou wi. Se vre? Wi. Ah, m kontan mesye. Ouh, sa fre. Medam yo pran kou. Sa fre men. E medam yo te bezwen, medam yo bezwen rezidans. Genlè mwen medam yo bezwen rezidans, m ap ba yo 10 mwen menm. Ah, men se sa. Yo bezwen yon sèl la, m ap ba yo 10 rezidans. Epi konnen ou pa konnen jan motherfucker fòkè sa fòkè men. Yeah. Se fòkè anpil wi papa. Bon Kanada m pral refijye m yo bezwen rezidans yo menm. Ah, wi, men. Ou konnen yo pran nan lè y ap ba, lè y ap jwenn nèg ap ba yo pawòl, ou pa konprann. Ah. Si yo pa avè nou Kanada tou. Bon, n ap fè gade nan zye. Pa gade, vrè menm wi. Ah, men e gade nou ye. Nou pa gentan manje deja? Bon, mwen menm m p ap ba w manti mwen menm, depi m fin manje, m manje, m gade w manje, bon, yo Yo, tande, yo fin manje, ban m kontwòl. Hein? Kòman mwen fè ba w kontwòl la? M manje deja.